vle pran frè Leonel pou mari w, pou viv avè l? Elle répondit non. Poukisa se la l vin di non? Poukisa se la l vin di non? Bon la ou vini, ou ta konnen tout moun sa yo vin asiste w. Ou te konnen ke ou pa t ap pran frè Leonel pou mari w, pou epouz ou. Se lè w vin chita pou ke, se lè w la pou di non. Mezanmi nou tande e nou fè plizyè piblikasyon. Yon ti silans silvouplè nan sal la. E nou te mande ankò yon fwa avèk piblik la, èske gen yon moun ki rekonèt moun sa yo gen anpechman pou yo rantre dans les liens du mariage ce soir? Tout moun pa t pale. Frè Leonel, nou entèwoje li, li reponn di wi, li dakò. Men madmwazèl Judeline deklare ouvèteman li pa aksepte marye avèk frè Leonel. E le public entend, même les officiants, le pasteur, le frère, les musiciens, tous entendu Edeline. Elle répond non. Elle ne veut. Alò, ka genyen. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Fon ti silans silvouplè nan sal la. Epi m pa wè moun ap kanpe. Fon ti chita. Sè Alò, se piske mwen konnen ke sè Jedeline. Sè Jedeline. Gade m ti tou. Nou kwè ke gen plis ke 2 mwa epik nou planifye. Nou fè ansèyman pou yo.